se Mondelus Sanias, reprezantan kominal dè Kazèk, Gran Boukan. Mwen salye Bambou Kreyòl TV, m ap salye prezans delege Morel ki avèk nou, yon vayan gason, yon gason kanson. E m ap salye prezans BSAP, e lapolis e tout moun ki te rann ke fèt Sen Jan Batis de Mati posib ane sa. E fè yon senp rezime pou nou non de Grandans. Bon, Grandans se yon zòn vyèj, pa gen wout, pa gen menm, nou pa menm gen yon ajan de sante, vwa pou nou ta gen yon dispansè, pa genyen lapolis, pa gen prezans lapolis, se koulye a nou resi vi avèk mouvman sa ki se BSAP ki pral ba nou yon ti fòs tou piti, nou pa menm genyen sifizan ki pou ta ede nou. E ou wè l, se yon bèl zòn, nou genyen sab la, nou genyen mangwòv yo, ke toutan nou nan goumen avèk lòt zòn, via sipò popilasyon an ki ede nou, ki fè Grandans pa de pa fini, paske nou pa gen lòt fòs ki te kab ban nou bakòp. E nou pa genyen dlo. Se lè lapli tonbe, ma yo pran dlo, e se elvaj lib ki fèt nan komin nan. Menm kote bèt yo bwè, yo fè bezwen an, se menm dlo sa yo itilize pou yo bwè. Nou pa gen wout. Dèfwa moun yo mache plis pase 3 zè de tan pou yo rive nan sant de sante Gran Boukan. Gen moun ki konn menm rive mouri, fanm ansent yo, lè y ap transpòte yo, y ap akouche nan wout, tou sa. Nou trè, trè vilnerab. Paske depi nou rantre a, e sa k fè mwen menm m vin santi m piti, kòm popilasyon m nan konnen m. Yo konnen si te genyen, yo t ap wè k fèt. Menm nan Leta a, yo te prevwa yon pwojè 731 mil goud, se te 1 milyon de goud, yo redui l a 731 mil goud. Nou pa jwenn menm youn. Poutan chak ane yo ta dwe ba nou youn. Menm yon sèl nou pa resevwa. La, omwen petèt menm yon blòk sanitè ou ta fè, menm yon bagay ou ta kreye nan zòn nan pou ta soutni popilasyon an, kote yo ta wè, wi, yo gon otorite k ap panse, men kounye a, kòb sa a, yo fè lòt wout ak li, lòt chemen, men nou menm, n ap mouri nan kras, paske sa k pou ta vin jwenn nou an, l al jwenn lòt. Se konsa sitiyasyon an prezante pou nou. Alò, nou trè, trè vilnerab. E sou le plan edikasyon, kòman sa ye bò isi a? E jan delege a t ap di l, ou pral wè, ou pral di nou gen anviwon 500 moun, men se pa sa sèlman. Nan edikasyon, nou pa gen lekòl. Kote ou wè ki yo fete fèt la, se te lekòl la. Men ki te sèlman rive nan katriyèm ane fondamantal. Pa gen mwayen pou peye yon pwofesè vre pou l ta rete la pou l fè kou. E se pa ta ka yon sèl pwofesè pou ta genyen. Nan sans lan, pa rapò avèk sitiyasyon an, timoun yo oblije ale lòt kote. Paran yo deplase avèk yo, ale Gran Boukan, ale Peti Twou, Baradè, e Pòtoprens, e j'en passe. Sa vle di nan sitiyasyon sa a, nan kalite edikasyon an, nou kapab di nou sanse prèske a zewo. E sa k ban m plis pwoblèm, tankou lè w ap gade plaj sa a. Prezidan Préval fè 2 vwayaj isi. Okontrè, sa l te mande nou, li mande nou pou n vann li plaj la. Li mande n achte l pito. Olye pou l ta di l ap vin fè devlopman, li vin mande n achte l pito. E prezidan Jean Bertrand Aristide tou te fè yon vwayaj. Gwo tèt yo toujou pase la, yo wè l. Men, yo gade nou, aprè sa yo pase nou nan rizib kont kò yo. Men, mwen kwè avèk delege Morel ak efò pa l, l ap ede nou, l ap fè vwa nou rive. Epi tou, Bambou Kreyòl TV tou pral fè vwa nou rive pi lwen e k pral fè yo wè nou tou, ki pral vann imaj sa a pou nou. Nou ba w chaj la pou vann imaj la pou nou, pou fè wè kalite paradi sa a k ap gaspiye nan depatman dè Nip. Mesaj. yon mesaj, m ta swete ke lè moun ki ta dwe wè Grandans wè l, pou ke yo ta pran konsyans. E yo ta, non sèlman yo ta gade l de lwen, men pou yo ta vini e vin ansanm avèk nou pou nou wè ansanm kisa nou kab fè pou nou devlope zòn sa.